Gen nèg ki te di l ap gen 100 000 moun mouri nan yon mwa, Bondye eskive l. E gen nèg ki te ranje kò yo, Ayiti ta pral an danje. Ah, m ba Bondye glwa. Ayayay. Ayisyen yo, ann ba Bondye glwa. Si Etazini ap struggle ak kowona, ki gen gwo doktè ki chaje lopital, men Ayiti pa gen lopital. Lopital toujou an grèv. Ayiti ka kriye, Ebenezè, Ebenezè, jiskisi, Letènèl. Ou twò fidèl pou ta kite Ayiti wont. Ou pwouve sa w ye Ayiti. E mwen fin reyalize ou twò fidèl pou ta trayi m. Anèk te panse. E m santi gen gwo chèf Ayiti ki te gen previzyon. Moun pral tonbe. Paske Ayiti se yon peyi kowonpi. A chak dezas gen lajan. Gen èd, yo pral fè kòb. E Ayiti, menm si pa t gen kowona Ayiti, lidè ayisyen t ap voye achte l isi. Pou yo ka fè lajan, pou yo ka touye moun. Men Dieu est fidèle. Bondye chanje bagay la. Gran peyi ap ajenou. Men Bondye fè gras, Ayiti debou toujou. Malgre pwoblèm, kidnapin, vòlò. Men nan kowona, Bondye fè gras. Tande frè m, sè mwen. Malgre 2020 an pa oke, ou pa ka fè rèv. Men m vle di w, pa retire lafwa w nan sa Bondye te pwomèt. E m ankouraje w pou pa limite sa Bondye vle fè avè w, atravè w. E legliz, m konprann yon bagay trè byen, mesye. Même dans l'adversité, Dieu reste fidèle. Ke Bondye beni w, Facebook, YouTube, m ap pale avè w la wi. M di aswè a, même dans l'adversité, Dieu reste fidèle. Konbyen moun la k dakò sa m di la? M ap pale avè w aswè a. W a etone, ou wè gon pwomès Bondye te fè w, w a etone, ou wè sa ane sa l reyalize. Ayayay. M ap pale ak yon moun la. Bondye aji lè w pa panse. Bondye aji lè w kwè l pa ta ka aji. Bondye aji lè l fè nwa. Bondye aji lè pa gen mwayen ankò. Bondye aji lè espwa pèdi. Bondye aji lè espwa fini. Dye, Dye. Men poutan legliz, malgre ane a se yon ane ensèten, depi janvye rantre, moun ap tonbe. Jouk jodi a, moun ap tonbe. E gon sèl diskisyon, èske lekòl ka ouvè? Èske lekòl pral ouvè? Si mesye responsab yo, nou lan mwad jiyè, pou yo gentan ap kesyone septanm, èske gen bagay yo konnen ke n pa konnen? Gen bagay yo prevwa ke n pa prevwa. Èske m pa ka konnen kot maladi sa soti? Se pa sa? Yo di se chòvsouri, men se pa chòvsouri. Now, m t ap swiv yon news, repòtaj, gen anpil nèg nan gran savan yo k ap egzije mesye sante yo, se pou yo deklare ke maladi a airborne. Se pou yo deklare, se pa sèlman moun ki bay li, men l dan lè a. Si l pa t dan lè a, li pa ta ka pwopaje konsa. Li pa ta ka oblije m mete mas. Se gon pwoblèm. Legliz, nou pa konn ki randevou k genyen ak gwo mesye yo sur la race humaine. Donk, la race humaine vient de Dieu. Se pa lòm ki kreye lòm. Se pa nèg ki pou di konbyen nèg ki dwe viv, konbyen k mouri. E m santi gen anpil prediksyon ki te fèt, men Bondye eskive l.